Majorite fwa mwen fè videyo pou nou, nou toujou ap di pwofesè kote mas ou? Jodi a m kòmanse avèk mas, wè mas. Ebyen se yon fason pou m di nou ke lè m fè videyo yo m toujou gen mas. Men sèlman mwen retire l. Èske w wè diferans lan? Mwen retire l pou vwa a ka byen sòti. Ebyen nou tout konnen ke Meksik se zye nou ke m ye. Se zye nou ke m ye. Ebyen jodi a mwen pral montre nou kijan brezilyen yo, kijan brezilyen yo ap rantre Etazini pa pakèt. Istwa a kòmanse konsa. Ebyen, pandan ke m nan otèl, bon prèske tout otèl la se brezilyen k ladan l. Brezilyen. Men, m kòmanse poze tèt mwen kesyon pou m di poukisa, poukisa nan otèl lan gen tout brezilyen sa yo? Poukisa? Se lè m al rapwoche m de youn, m al poze l kesyon. Kounye a l pral esplike m kisa k ap pase. Ebyen la a, ou wè nou menm nou gon pwoblèm. Pwoblèm pa nou se kisa? Se paske tout Ayisyen se jounalis. Ebyen yo vann peyi a nan fason ke yo vle. Ebyen, ebyen pwiske nou menm Ayiti, nou klase kòm peyi pov, tout lòt moun gen zye sou nou. Se nou menm ki toujou ap pran wout pou n al nan lòt peyi, tankou lòt peyi yo pa janm fè sa. Ebyen, avantaj ke Brezilyen yo genyen sou nou, Meksik li menm li ouvri pòt li pou Brezilyen rantre san viza. Poutan nou menm yo bloke nou tout kote. Poukisa yon Ayisyen oblije pran wout sòti depi Brezil pou l ap pase pa Pewou, pou l ap pase pa Ekwatè, pou l ap pase pa Pan... Paske yo bloke nou. Yo bloke nou, tout kote bloke nou. Se pa di m ap di nou ta sipoze gen aksè non, se pa di m di sa non, men yo bloke nou. Kote ke nou menm nou pa gen posiblite sa yo e Brezilyen yo. Brezilyen yo gen posiblite pou yo rantre, wè, pou yo rantre Meksik san ke yo pa gen viza. Se sa k fè, se sa k fè yo pa pran wout lan, se sa k fè yo pa pase pa lòt peyi ke nou pase yo, paske yo t ap fè l tou. Ebyen, ki sa k vin pase? Nan otèl kote m desann nan, yon pakèt Brezilyen ki nan otèl lan, e sesi se wout lan ke yo ap pran pou yo ale Etazini, pou yo ka rive, y ap pase pa raje, y ap pase tout kote w te ka konnen, paske fòk yo rantre Etazini. Ebyen, ki sa k vin pase? Yon lè m te fè videyo, mwen di, bon, nou menm Ayisyen ki Brezil, n ap pran wout, eksetera. Men Meksik kòmanse ouvri zye m. Meksik kòmanse ouvri zye m, paske jan ke yo te konn ap di bagay lan, m kòmanse wè l diferan. Se sou fwontyè a m prale. Mwen pral moutre nou jan bagay lan ye. Mwen wè l diferan, paske lè moun yo rive Meksik, kisa Brezilyen an di? Y ap annik pran l pou yo fè l pase, epitou aprè yo mete l nan prizon, yo lage l, epitou l ap alèz Ozetazini. Bon, ou menm k ap gade videyo sa, ou pral wè yon konvèsasyon, yon konvèsasyon ke m te gen avèk yon Brezilyen nan chanm otèl lan. Ebyen, kisa k pase? W ap wè ke m pa ka twò fikse l non, m pa ka twò fikse l. Poukisa? Paske ou konnen m pa ka montre l gon kamera sou li, m pa ka montre l sa. Men w pral wè, w ap konprann paske ou pale pòtigè. W ap konprann ase byen tout sa k ap di e sesi m ap eseye tradui pou ou tou piti pou w wè, pou w wè jan biznis lan ye, pou w wè jan nèg yo ap kite, pou w wè jan Brezi, bon, si pwòp Brezilyen an, si pwòp Brezilyen ap kite, wè, ap kite Brezil pou yo lage kò yo Etazini. Bon, e nou menm? Bon, jan ke m te konn pale lontan, on lè m te fè on videyo pou montre jan Ayisyen yo ap prale, ap pale de yo. Bon, mwen menm, si yon moun mande m èske l ka pran wout lan, bon, petèt m gen dwa p ap di tout moun pran wout lan, leve de men si ve, al pran wout, al pran wout, men m ap reflechi anpil. M ap reflechi anpil anvan m reponn, paske anvan m t ap tou di w non, pa pran l. Men kounye a, m kòmanse ap panse yon lòt jan. Poukisa? Paske aktyèlman la, si m ka wè nan yon otèl, wè nan yon otèl, si w wè gwosè otèl sa, ki gen tout Brezilyen sa yo ki ranpli l, en, ki ranpli l, e pa 2, 3, 4, 5 non, nenpòt plis ke 40 Brezilyen, wi, ki ranpli tout otèl sa, poukisa? Pou yo ka ale Etazini. Bon, e nou menm? Men sa pa janm pran lari. YouTube ou p ap wè l, paske Brezilyen an li menm li pa gen chèn YouTube kote l ap bay enfo, ou p ap wè l. Yo p ap janm pale de li. Se toujou Ayisyen, Ayisyen, Ayisyen. Bon, pou m pa pale twòp, ann gad videyo a. Ann gad videyo a ansanm, eseye tande. Eseye tande, w ap wè reyalite a. W ap wè jan ke Brezilyen an ap esplike. Mwen fè kòmsi ke m bezwen ale tou, m pran pòz se sa m vle, pou l ka ban m kontak. Pou m ka ale vrèman vre, maten yo frape pòt mwen. Men malerezman m pa gentan pran kamera m ankò pou m filme paske l ap difisil pou m filme paske si moun nan wè m ap filme, li gen dwa gen pwoblèm avè m. Epitou w ap wè. w ap tande konvèsasyon an ke m leve, e se lè ke w kòmanse w ap tande yon pakèt k ap pale. W ap tande yon pakèt k ap pale nan kòmansman an. Apre sa, w ap wè dyalòg ke m genyen a Brezilyen an, konsa w ap rive konprann. W ap rive konprann ki desizyon pou w pran. An nou gade videyo a. Aí eu trouxe água, falei, banheiro também. Tande byen, w ap tande vwa yo k ap pale anndan kay la. Wè, pòtigè ap pale, epi sa ka rive w pa fin idantifye sa, men se yon pakèt. Se yon pakèt. Bon, la m devan pòt yo a. Tande, kounye a, m parèt, m ap, m pa montre m ka twò pale. Você é brasileiro? Se brezilyen. Então, Ap ranje mas. Como te explicar? Eu precisava de uma informação. É que, por exemplo, estou aqui, eu vi que a maioria de vocês vem e já sabem como, como entrar nos Estados Unidos. Então, eu gostaria de saber o que eu poderia fazer, porque como eu estou aqui, só para ter informações. Mano, o pessoal que leva aí, rapaz. Eu não sei como que eles fazem, não. Eles atravessam, às vezes levam pro deserto, fò leve nou nan dezè, bagay. Ele leva, ele pega com, por exemplo, com quantos reais? Gen youn ki te di m 11 mil riyal, 11 mil dola. Depende de cada caso. Men li menm li pa di m, li menm li pa vle di. Paske li di depandamman de moun nan, vrèman vre, Por exemplo, mais ou menos. Eu não poderia pagar para ele também? Di m di m te ka peye l tou, m te ka peye l. Você é de onde? Eu sou do Haiti. Eu acabei chegando no México faz alguns dias que estou aqui. Tem quelques jours m gen isi. O negócio é que eu não sei a hora que ele vem. Eu tenho telefone só do pessoal do Brasil, daqui eu não Li di l gen kontak sèlman nan Brezil, depi nan Brezil li gen kontak lan, men isi a, li pa gen lòt kontak. E volta. Provavelmente eu não sei o horário que deve vir. Li di yo pote manje pou yo, apre sa moun nan k ap fè yo travèse a, apre sa l tounen. No 102. Li di m nan sal 102. Você não sabe a que horas ele vem? Não, que ele veio agora, trouxe comida, mas não falou que hora que volta. Wè, a di wè bagay yo. Então, qualquer coisa você me dá um Nenpòt bagay w a rele m. Wè, plen Brezil. 102. Então, está no 102. Isso. Ok. Ali. É só me dar um grito. Fon rele m. Ali, eu sou no 102, tá? Li di m ok. Muito obrigado. Meksik, brezilyen nan otèl. Beleza. Assim que ele chegar aqui, eu te aviso. Li di moun nan Muito obrigado, tá? Obrigado. Men li. Kounye a nou wè. Kounye a nou wè bagay yo. Bon, m swete ke w te gad videyo a, ou wè tout bagay, kounye a desizyon nan men w, se ou menm k ap chwazi pou konn kisa w vle. M gen plis videyo m ap fè pou nou. M ap ba nou tout kijan Meksik lan ye nèt. M ap ba nou l nèt. Se zye pa nou ke m ye. Zye pa nou. Si w gen kesyon, poze l nan kòmantè sa. Poze l, epitou mwen menm swivan kesyon lan m pral fè videyo. Gen de enfòmasyon w bezwen, gen de enfòmasyon w bezwen, tou di l. Tou di ki enfòmasyon w bezwen. Apre sa mwen menm mwen pral chèche l. M pral chèche l pou m pote ba nou tout. Paske jan m wè bagay lan ye la, mwen menm se vre m Meksik, e sesi m a pral antre Etazini, paske mwen menm mwen deja gen viza, men si m pa t gen viza, mwen te fin etidye Brezil tout bagay epi m te Meksik, m p ap ba w manti li t ap difisil, li t ap difisil pou m tounen. Paske menm manje m ap achte nan restoran la, ti kal kòb. M gen pou m moutre nou tout bagay paske jodi a ankò m pral nan yon lòt vil, m pral nan yon lòt zòn ki pi prè fwontyè a. Rete branche wi. Lè m lage videyo sou Meksik toujou gade l. Epi tou konsa w ap gen plis enfòmasyon nan men w. Si w gen kesyon poze l. M ap pase m ap reponn tout kesyon yo nèt.